Nou se yon papa ki genyen yon sèl pitit gason, ki rele John. Men, se nou fè tout sa ki posib de li menm pou l wè kijan n te kapab okipe pitit gason n sa a, pou l voye l lekòl yon fason pou l te kapab ba l edikasyon. Se nou pa gen madanm, sa vle di John pa gen manman. Men, tout sa se nou fè pou l viv, anyen pa janm mache pou li. Rive yon lè, John vin deside pati kite peyi a, ale Sendomeng al chache lavi pou l wè kijan l te kapab devni yon moun demen. John vin pati fè plizyè ane deyò. Apre 5 an, John retounen nan peyi l, li vin jwenn papa l pou l chanje lavi papa l. Paske se sa li te pwomèt li. Li te pwomèt papa l ke li te vle chanje vi l, li te vle retire l nan sa l ye a. Men, malerezman, vin gen yon jalouzi nan mitan an ki se Tonton Mòy. Tonton Mòy vin deside ale kay ougan, detwi, fè tout sa ki nesesè de li menm, yon fason pou l kapab detwi Johnito. Ebyen, li vin arive mete poud maji e l vin detwi l, li vin tiye l. L ap disponib dimanch a 4 è PM sou chanèl Guerrier Louinord. Abonnez-vous. Men epi pou konnya pou pitit li achte bèl kay sa pou li, mwen m pa genyen, m ap fout tchwe l. Men, m gon ide wi. M gon ide. Jounen an pa ka pase pou misye pa mouri. Hein! Paske bò isi a, depi w rele nou, w ap jwenn sèvis w. M bezwen al Sendomeng avè l. M bezwen al Sendomeng. Ou gen kòb men? M pa gen kòb. Ay! M pran nan pye m la. Dyab, gad yon tòch m fè. Dimanch 4 jiyè a 4 è 30 PM, n ap tann tout moun sou Guerrier Louinord.